kijan nou ye? M espere nou anfòm. Se zanmi nou Tani ki avèk nou jodi a. M ap eseye fè yon videyo pou nou, sa fè 2, 3 jou, m pa t janm ka fè li. Epi, bon, m tou pwofite moman an, nou ka wè sa m pa anndan, m pa nan kote m konn ye an, mwen deyò. Men m di ban m pwofite fè videyo sa pou nou. Kisa m vle di nou jodi a? M konnen gen anpil nan nou, ane a kòmanse yon jan ke nou pa t espere. Ane a kòmanse mal pou nou. M anvi di nou ke menm si nou wè ane a kòmanse mal, pou nou pa dekouraje. Pa dekouraje paske Bondye chanje tan, li chanje sikonstans. Bondye ka chanje tout bagay. E si l kite nou ap pase sitiyasyon sa a ke nou ladann nan, se pou yon rezon. Pou yon rezon ou pou yon lòt. E yon rezon ke nou gen dwa pa ka dekouvri kounye a, men pi devan, e Bondye ap pèmèt nou dekouvri l. Sa m ap di nou, pa dekouraje. Pa dekouraje, pase sitiyasyon an, e pran eprèv sa a avèk kouraj, e konnen ke tout bagay gen pou pase. Sa n ap viv la, l ap pase. Li pa pase jodi a, li pa pase demen si Dye ve, men l ap pase. L ap pase kanmenm, pa gen anyen ki dire etènèlman sou tè sa. So, jan m di nou an, pran kouraj, kenbe fèm, pa lage, toujou kontinye gen lafwa nan Bondye. Si w se yon moun k ap tande m ki poko fè eksperyans avèk Bondye, m envite w pou fè eksperyans lan, lage tout bagay nan men Bondye. Epi w ap wè kòman l ap delivre w nan bon moman an. Pa nan moman ke ou menm ou vle non, nan moman ke li menm li vle, paske l konn tout sa k bon pou ou. Se te mesaj sa m te gen pou nou jodi an. Pase bòn jounen oubyen bòn nwi, sa depan de nan ki moman n ap gade videyo a. Sonje ke m renmen nou anpil. Pa bliye pataje videyo a a yon lòt, paske gen anpil moun ki ta renmen tande mesaj sa nan moman sa. Tchao!